Medam, mesye, ankò, se yon plezi pou nou kapab ansanm pou nou abòde kesyon nou yo ansanm avè w. Nou pral pale w de yon gwo moun ki pase de prezantasyon o nivo de mizik ayisyèn nan. Petèt se pa nan jenerasyon pa m nan, gendwa se pa nan jenerasyon pa w la, men vu que il n'y a pas de génération spontanée, bien entendu, li enpòtan pou nou kapab gade ansyen yo e nou menm pou nou kapab fè prezan an e pwojte lavni an. Tout à fait. Enben, se avèk anpil tristès ke nou aprann nan studio nou lanmò de Daniel ce brillant Larivière, fameux auteur, compositeur, papa. Youn nan petèt jèn o nivo mizik sa ki swiv tras papa l. Wi, gen plizyè, se youn, men gen plizyè. Gen anpil. Arly Larivière. Wi, wi, fè pati. Ok, nou prale pale de Daniel Larivière. Men se yon konpozitè e chantè, men anpil moun pa twò fokis sou chantè lan, men yo wè konpozitè la. Konpozitè la. Li ra! Li ra wi. Wè. Hein? Wè. Bon Richie. Wè. Paske yo plis konn wè chantè a, one man nan, front man nan. Yeah. Men moun k ap bay pas pou fè gòl la. Moun ki nan kwizin nan. Men k ap pote manje a, k ap prepare manje a. Daniel Larivière, li sove nan lo a. Wè. Pami tout, pami kategori moun sa yo. Yeah. Daniel Larivière ki kòmanse, se, misye fèt nan Nò. Misye se nèg Nò, nèg Okap. Yeah. Donk, nou salye tout nòdis ki ap gade live lan. E misye menm rann vil li an omaj. Omaj, wi, les gens du Nord. Donk, ki se yon trè bèl konpozisyon. E ki se yon serenad. Yeah. E ki gon koulè ki byen kategorik pa rapò avèk stil de mizik ke nou konn abitye tande. Eben, Daniel Larivière, Bon Rich ki kòmanse de ane 70, se te yon, li te lanse avèk karyè li. Gon grand diferans ant yon karyè pwofesyonèl e yon karyè amatè. Sa ka rive ke. Non, ou gen moman amatè, ou gen moman pwofesyonèl. Wi, pwofesyonèl. Donk, menm lè li pa kategorize, anpil moun pa mete l fasèt sa a. E fò n di tou, se yon bon amatè ki pou ba yon bon pwofesyonèl. Toutafè, egzakteman. Li pa ka lòt non. Epi, ki vin rann ke, alò, misye kòmanse an 70, an 80 ki entegre ekip Tropicana a, enben, misye ki patisipe sou plizyè albòm, alepòk se te plak. Plak. Ok. Donk, nou konnen ane 80, se te plak. Apre sa, vin gen kasèt. Non, se te kasèt la. Wi, gwo kasèt la. Apre sa, vin gen, bon, e ot, jiskaske nou redui avèk yon senp. Yon senp, nou ka di yon USB, yon kle, yon kle, yon senp kle. Donk se sa. Enben, Daniel Larivière, ki ne yon 10 fevriye, e resamman se te anivèsè a misye, ki te bay misye 77 an. Pratikman. Donk, misye mouri 6 avril. Se youn nan gran ekriven ke nou menm Ayisyen ke nou manke e nou onore. Youn ladan yo. Konpozitè. Paske, imajine w, e yon atis tankou Daniel Larivière ki fè tout travay sa a, pa de la musique, men plito de la culture haïtienne. Epi se konsa lanmò l pase jis Daniel mouri se fini. Ou pa estime manke yon fwadè kòmsi medyatik e ou santi Menm nan, manke yon koneksyon. Menm nan vivan li, e poukwa pa menm nan lanmò li. W a imajine w yon gran chantè, m pa bezwen site, nou konn anpil ladan yo, a Paris, an Frans, ki mouri. Hein? Hein? Imajine w yon chantè ane 80. On nèg tankou Johnny Hallyday. Bon, Michel Sardou. Ouais, ouais. Michael Jackson. Kot respè a? Bob Marley. Kot respè a? Kot respè a? Paske menm ministè de la culture haïtienne, ou santi l manke fè travay pou l ta fè a li menm an swa. E kòmsi Daniel Larivière mouri, se bon. Mèsi pou tout sa w te konn fè, se bon. Donk m panse ke se la a nou menm animatè de radyo pou n ap chache respè a. M panse ke gon ansanm de travay ke ki manke fèt. Paske lè w fè apwòch ministè de la kilti, ki petèt ke te kapab mete yon ansanm daktivite pou kapab rann omaj, menm lòske se nan lanmò atis lan, pou valorize travay gran òm sa a o nivo de mizik ayisyèn nan. Atò, imajine w ke UNESCO nome l kòm anbasadè. UNESCO, wi. Men, sa k toujou, sa k toujou fèt, se deyò k toujou vin bay sa k anndan e valè. Men m pa ka konprann, èske se yon pwoblèm ke l ye? Pwoblèm nan pa lòt kote, se kote l ye. Se edikasyon an li ye. Se kiyès k ap vann kiyès, kiyès k ap fè kisa. Kiyès k ap fè kisa. Paske yon gran ekriven, konpozitè konsa, poukisa tèks li, omwen, omwen pa ka konfigire nan liv timoun yo ap li yo, literati an? Menm nan egzamen, menm nan egzamen, poukisa pa ka gen tèks? Ou poze yon gwo pwoblèm. E pwoblèm nan li konplèks. Bon, se pa petèt sektè mizikal lan ki konfwonte difikilte sa yo. Ann pran le ka de yon seri de gwo ekriven ke nou konnen, ki pase de prezantasyon, men ki vreman edikasyon nasyonal, nou kapab di, pa vrèman, ministè de ledikasyon nasyonal pa vrèman mete aksan sou yo kòmkwa pou nou ta rive ap etidye yo. Men nou pito ale deyò pou n al pran de moun ki vrèman p ap chante sa n kapab rele W ap wè, w ap wè reyalite nou kòm pèp. W ap wè kòmsi nan yon tèks, paske nan lekòl w ap wè kòmsi sa discontinue. Lè w ap pran, w ale nan yon tèks yon timoun lekòl, epi w ap wè se yon istwa ki te pase an Frans. An Frans. Pandan se tan, nou gen moun ki ekri isi ki kapab, ke nou te kapab pran. Nou gen yon pakèt istwa. Paske nou gen yon pwoblèm an Ayiti ki se m p ap bay misye valè, m p ap ba l respè a. Vwala. Men se ou menm ki pou ba l respè a pou l ba ou l tou. Pandan w pa jwenn respè a, bay li. Paske gon grenn moun ou te ki te ba w respè yon fwa. Pa paske Joël avè m, m bay Joël respè a, men Joël pa ban m respè, men m dwe Joël respè, paske an fil di tan, Joël ap vin konprann ke respè m ba li a, li dwe m li an retou, e youn nan lòt bagay tou, l ap vin, l ap, e mwen menm tou, respè pa m nan, gon moun ki te gentan ban mwen l deja. Toutafè. Sa vle di, W ap wè gon ipokrizi. Nèg la di, a, si m al pale de entèl, si m al vann entèl, si m al ekspoze entèl, entèl pral santi l plis ke mwen, mwen menm m ap bese. Men non! Li p ap fè anyen. Se pa sa. E m panse ke tou, se an fonksyon de sa w ap di de entèl. Mwen menm, m toujou konprann, menm dan ladvèsite, ou kapab tire sa n kapab rele sètèn choz. Mwen menm, m pa pral gade yon nèg, swa m gen dwa gen pwoblèm ansanm avè l, epi m pral kalonnen w. Non! nou se moun. Ou ka toujou fè yon erè. E m dwe aprann de erè la tou. Fò m wè erè a, pou m analize erè a, pou m konprann erè a, pou m aprann de erè a. Menm nan ladvèsite. Ou konprann? E ou menm, sa ka pèmèt ou avanse tou. Ka pèmèt ou avanse, sètadi ou toujou wè vè lan a mwatye plen, ou konprann, ke a mwatye vid. Lè sa, ou prè pou avanse. Nou menm, m panse ke gen yon travay de dekonstriksyon ki sipoze fèt, sètadi dekonstwi yon ansanm de reyalite, elimine pou nou kapab rekonstwi moun yo e konstwi moun yo, paske l'être humain, l'homme en général, Wedley, c'est un construit social. E se an fonksyon de moun ke n ap konstwi jodi an ki pral ba nou vrèman de moun. E youn nan bagay ki plis fè m mal, se ke moun nou panse ki te kapab omwen mete sosyete a nan yon dwati, se yo menm ki ap antere yo. Pou yon rezon, pou yon lòt. Donk, nou estime sa. Bon, antouka, e m panse ke nou te kapab di plis de Daniel Larivière. Daniel Larivière. E m panse ke nan yon pwochèn emisyon, n ap gen pou nou prezante plis de Daniel. E Daniel ki transmèt avèk pitit li, Arly Larivière. Donk, Arly Larivière ke nou anpil moun renmen, sitou jenerasyon pa m nan, ki vrèman renmen l. Eben, n ap prezante kondoleyans nou avèk Arly Larivière. N ap di misye anpil kouraj. Donk, ainsi va la vie. Bon, n ap di Arly, pèn pataje. Vi an gen sa ladan l, il y a des bons moments, il y a des mauvais moments. E m panse nan moman la, se petèt youn nan faz omwen ke w pa t atann, men ann di ke lanmò se yon kliche, nou p ap janm fin abitye ansanm avè l, men se nou ki pou konprann sa, pou nou kapab avanse. Madam, mesye. Définitivement. De toute façon, comme nous l'avions annoncé, la cerise sur le gâteau, c'est monsieur Arly Larivière qui va mettre fin à cette soirée magnifique. Arly Larivière, mesdames, messieurs. Bonsoir, bonsoir. E m pa vin pale anpil. M vle di nou ke m pèdi pwofesè m. M pèdi mentor m, sous motivasyon m, enspirasyon m. Gen anpil moun ki konprann ke Arly nan konpetisyon avèk lòt djaz oubyen a lòt moun. E aswè a, une fois pour toutes, m ta swete ke nou konprann ke challenge lan se toujou papa m. Se sa k fè m di yon pati nan mwen ale, paske lè w se pitit Daniel, w ap fè mizik, premye sousi ke w genyen, se fè yon bagay de kalite pou papa pa di w sa w sot fè la. Lè m fè mizik, yonn nan premye apèl m fè, se manman m di, manman, kisa l di? Papa m pa t vle m mizisyen. Misye pa t janm vle ke m jwe mizik paske li te di m ke mond sa a gen twòp ipokrizi ladan l, gen anpil mechanste. E li pa wè sa pou pitit li. Paske lè w la, ou lanse nan batay sa, li p ap ka pwoteje, li p ap ka anpeche bagay ki negatif ki pral sou wout ou. E tankou Daniel toujou renmen repete, fòk ou ta tiye m avan, avan yo manyen pitit mwen. Men li te di Arly, m pa vle w mizisyen pou sa. M pral di papa, ou te fè yon move djòb, paske chak tan w ap konpoze mizik, ou toujou kite m la ansanm avè w. W ap mete melodi yo pandan w gen gita w ap graje, se mwen menm ki kenbe ti aparèy kasèt la pou w ap mete melodi a. Pa gen yon repetisyon. M pa la. M grandi nan mitan djaz sa a. M grandi nan mitan Tropicana. Se sa k fè aswè a, m vle di yon mèsi espesyal a ekip sa a. Paske legacy papa m. Li asosye a Tropic. M tonbe renmen mizik, m di tèt mwen fò m mizisyen. Se pandan m te nan kare djaz sa a. Defwa, tankou Parizè sot di m dèyè an, gon lè papa m di li wè yon ti bagay piti, piti, piti ap vin anlè. Se te yon repetisyon kanaval. Te gen tèlman de moun nan ri 8 lan, e lakay Maestro Turenne, e pa t gen mwayen menm pou m te rive. Se yon kouzen m apre lekòl, manman m di Arly fò w resite, paske ban mwen kanè de leson an, ban m fò w resite tout bagay. Pandan m lekòl m ap aprann leson epi m rive, m resite, menm lè m pa konnen, m p ap memorize anyen menm. Epi yo mennen m nan repetisyon, e papa m di li wè yon ti bagay piti ap vin anlè, sa k pase se fanatik yo te tèlman anpil nan repetisyon sa a. Epi yo di, m di, e pitit Daniel wi, pitit Daniel. Yo di, kiyès sa? Ok, devan pran pou mwen. Epi yo leve. Donk, se pou montre nou ke mizisyen ke m ye jodi a la, li gen anpil pou l wè avèk papa m. E ankò yon fwa, challenge mwen se toujou misye, paske fò m fè yon bagay de kalite, m konnen pou ki fè l plezi. E yonn nan mizik ke manman m di misye renmen anpil, e se te sa gen tribilasyon, malediksyon. E Is it real? Papa, menm lè se pa Nu Look ki la avè m sou sèn, m pral mande Tropicana pou ban m yon fa, silvouplè. Mesye, ban m yon fa majè, silvouplè. Paske fò m fè sa pou papa m. Mwen gon pwoblèm k ap ravaje m, ki moun ki kapab ede? Jwenn yon repons, yon evidans pou retire m nan penitans. Yo di lanmou se jwèt aza, pa gen okenn garanti. Ou ka wè jodi yon jou beni, epi demen w nan kouri. Alon tribilasyon, alon malediksyon. Mwen bay menm sa manman se. Mèsi. Dènye bagay m ap di, papa, m ap mande w kouraj, paske la, tankou m sot di, yon mwatye nan mwen ale. Tanpri ban m kouraj pou m ta kontinye kenbe non Larivière la. Sa se si ou vle. Paske pou le moman, m santi m vrèman fèb. Mèsi.